kòm mwen menm m ap kowòdone lèzaksyon di gouvèneman, se prèske chak jou mwen oblije gade yon pwogram ke m fè pou sa, kisa chak minis ap fè. Alò, mwen te pase ba l solidarite mwen, sitou aprè sa k te rive l nan Dèlma 2, kote mwen asimile sa a yon tantativ dasasina sou minis lan. Se trè fò e mwen fache anpil pou sa k te pase Dèlma 2 a. E mwen tou di tout moun, m pa bezwen konnen ke w se bandi, ke w se finansè oubyen bayè de fon bandi. M pa bezwen konn kisa w ye, fòk chak moun ret nan wòl yo, aksepte ke peyi a ap dirije avèk lalwa, paske m konnen Ayiti, pèp la renmen moun k ap itilize lalwa, k ap dirije peyi a. Donk, nou wè m fè 4 semèn prèske mwen pa pale, m pa t nan laprès ditou. Se paske djaz la t ap byen mache, dola ap desann, manje ap desann, gaz ap desann. Mwen te okipe ap travay nan agrikilti, enstale ponp, bay semans pou remonte agrikilti peyi a e kontinye bay manje, pwodui manje, paske se manje ki desann manje. Alò, m te oblije fè yon pase wè minis lan jodi a, byenke m pa t sou pale avèk laprès, men mwen wè nou la, nou wè m oblije retounen vin jwenn nou, paske m pa t konnen si nou te la an si gran nonb. Mèsi anpil paske nou te aksepte kouvri evènman jodi a. Èske antretan gouvènman an sipòte demach k ap fèt la piske gen dè asosyasyon dantreprenè oubyen ki pa dakò oubyen ki pa renmen jan minis la ap fè sa, vizit l ap fè yo, arestasyon eksetera? La loi est dure mais c'est la loi. Malerezman. Malerezman, kèlkeswa moun nan, ke se te mwen menm kòm premye minis, ke se minis lan, ke se yon antreprenè, ke se yon komèsan, depi w anfas lalwa, lalwa ap jwenn avè w. Malerezman, se sa. Nou konnen gang ki tire, ki te fè enseminasyon anba a, se gang k ap sipòte pouvwa a. Men jodi a la minis, ki dabò li menm li revandike tèt li nan zòn ba Dèlma a, moun pa ka fè anyen ladan l, se sipòtè pouvwa a ke l ye, li fè pati de G9. Èske ou menm ou pa estime se toujou rat kay k ap manje kay pay? Dezole, sa se pwodui imajinasyon anpil moun, men m tou di yon moun ke mwen m pa de konivans avèk gang, e prezidan Jovenel non plis pa de konivans avèk gang. Se gon absans de leta, e malerezman se sa k rive, gon absans de leta ki fè de nèg ka erije yo an chèf gang pou ap okipe de zòn pou yo di sa ka fèt, sa pa ka fèt. Men, lawouze fè banda se tout tan solèy pa leve. 17 oktòb la minis lan nou te pon wouj nou wè mesye sa yo avèk anpil gwo zam fann fwa nan men yo k ap tann larive prezidan pou sekirize l. Kòman, sa w ka di nan sa? Bon, yo avèk gwo zam yo lontan, m pa ka konprann poukisa, poukisa se jou 17 oktòb la, jou anivèsè mwen menm, yo chwazi se nou menm yo te bezwen pwoteje. Nou pa bezwen pwoteksyon nan men bandi. Alò, Mesye le Premye Minis, m t ap di sa, m se Enoch Milfort, m travay pou Radio Métropole. Tentative d'assassinat, minis Coffi denonse l resaman pou vous êtes revenu à la charge. Lajistis nan tout sa. Èske nou prevwa pou pote plent kont moun nou di ki te fè tantativ yo? Pa okipe w. Komisè di gouvèneman li deja sezi de kesyon an e l ap avanse.